Moun Kafoufèy yo, tande m, se nèg ki nwè, pitit machann chabon menm jan ansanm avè nou, pitit machann wayal, pitit machann kasav ki menm jan ansanm avè nou, pitit pòv tankou nou an, se li ki vin pale ansanm avè nou jodi a. Tande m, se mwen k ap pale. Nou gen dwa menm jan ak tout Ayisyen, kit se milat, kit se metis, kit se whatever sa l te ye a, kit se nèg nwè, kit se nèg jòn, kit se nèg de koulè, nou gen dwa, menm jan ak tout Ayisyen, nou dwe jwi tout menm privilèj tankou tout Ayisyen. Kit se rich, kit se pòv, kit se klas mwayèn, nou tout se Ayisyen. Tande m, se mwen k ap pale. Nou gen devwa pou n al devan dcpj. Nou gen devwa pou n rele direktè jeneral lapolis la. Nou gen devwa pou n kriye nan pye minis jistis la. Pou masak sa a Theriel Thelus, alyas TT fo jounalis, fè nou sibi akoz yon fo sniper ke l kreye pou byen prive l. Si nou pa kanpe, pa gen moun k ap kanpe pou nou. Si chak jou n ap tolere fo valpa, n ap tolere moun k ap itilize mikwo pou l tiye nou pandan yo kanpe Lèzetazini, epi n ap kriye pou Ayiti chanje, p ap janm gon chanjman vre. Jodi a m vin pale ansanm avè nou avèk kè. Paske m wè manman m sanble ansanm avè nou. M wè papa m pa t okipe m, li sanble menm jan ansanm avè nou. M wè ti kay ke m te kraze a, ti kay ke m t ap viv, ti kay kraze a. Se li menm m wè TT agase bandi pou al met dife ladan l. Ti zòn ke m te rete a, m wè ti zòn sa sanble a zòn bandi yo t ap detwi akoz TT k t ap takinen yo avèk yon sniper ke l kreye. Nou gen dwa jodi a pou n al devan minis jistis la, pou n al mande jistis pou sa dyaspora k kanpe lòt bò nan peyi etranje, ke politisyen peye. Dyaspora k kanpe lòt bò nan peyi etranje, ke politisyen peye pou l detwi nou pou yo ka viv byen. Pèp ayisyen tande m, nou sanble avè m, mwen renmen nou. E si dènyèman m te di yon bagay ki fè nou mal, m koube m byen ba pou m mande nou padon, mande nou eskiz avèk nanm mwen, avèk kè m, avèk san m, avèk tout mwen menm, avèk koulè m, avèk tout sa ke ki nan mwen. Men dèfwa m fache pou m wè nou ret kanpe. N ap kite moun a mikwo ap fè gang ap tiye nou. N ap kite moun a mikwo ap fè gang ap fè kidnape pitit nou. N ap kite moun a mikwo ap fè nou pitit nou pa ka al lekòl. Li fwase m, li anraje m, e m mande nou eskiz si m te di yon bagay ki deranje nou paske m renmen nou ak tout kè m. Pèp ayisyen, m ap priye Bondye chak jou pou lasyans ka vin avèk yon, ka fè yon dekouvèt pou yo teste kè moun pou yo wè, pou nou ka wè kòman kè m, lè nou teste kè m pou nou wè ke kòman m renmen nou se pa kòb m ap fè sou nou. Rele dcpj, ale devan dcpj, rele kriye nan pye minis jistis la pou yo ka tande vwa nou. Paske akoz de TT, Asap pran bal, Sexy pran bal, H-Taliban pran bal, Jovenel mouri, tande m se mwen kap pale, men bandi ap fè.